E pa tout moun, ou wè lè w gon timoun, paske ou pa ka la, epi pou timoun deyò l ap jwe pou kont li vwazen. Wi. Epi vwazen, ou pa t gen madanm vwazen? Bon. Epi vwazen, ki mòd de fanm sa tou? Pou gon pitit gason konsa la tou? A vwazen, rele sou kò nou vwazen. 8 an m konnen w sou, m konnen w sou katye a lontan vwazen. Ou konnen m vre. Men m poze w kesyon zanmi. Vwazen, ou pa gen kesyon w ap poze m vwazen. Sa pa tip de moun pou ap pran pa. Ou pa ka antre lakay mwen epi. Vwazen, bagay sa e pa bagay pou n pale aprè vwazen. Ou pa gen anyen pou manje la. Vwazen, pito al retire timoun nan deyò a tande. A ki mòd se timoun, timoun, timoun. Ki timoun ki deyò a? Jay, m pa konn non l, e zanmi m li ye wi. W ap wè, w ap wè Jay, Jay se timoun, lè Jay ap sot lekòl la, depi wè l ap, li pa pote yon bagay pou mwen nan bwat la. Ou konprann? Sa vle di se ou k manje rès Jay yo. Li manje rès mwen tou. Bon, li ka al lekòl a bwat li manje rès ou tou. Ah ok, m pa t konn sa. Papa m manje l aprè. Epi tou, vwazen, ki sa k nan pye fanm sa la tou? Vwazen, vwazen rele sou kò w tande vwazen. Zanmi m, m wè gwòg la prèske fini. Kisa w panse si m te ka ba w yon ti monnen petèt ou te ka jere yon bagay pou w bwè menn? Ban m non, pou m manje tou. Jeo. Ti pitit la fè m. Li te di manje m la, talè m a manje. Paske m gentan sonje ti pitit la. Ah! Kiyès sa? Ki voye? Ah! Tonton Black! Rete! Tomat, mwen te pase ou. Chite nou fò konsa. Monchè, tèlman kè m kontan, m wè pitit fi w la di m li sot la vin wè w, tonton Black di. Pa peze m monchè. Bon, pitit fi w la di m ou refè. Manje a wè ou. Tèlman kontan. Ou tèlman konn manje, ou gade yon bèk ou eseye di. Pitit fi w la di l pot manje pou ou la, papa. Radòt. Ti manje sa a nèg titit, ou pa ka fè titit? Èske w gen pitit? Ou pa gen pitit e cheti w. Aprann gen pitit. Lè w gen pitit wa konprann. Ok, men sa m pral di w la. Sonje byen ke nou t ap maltrete pitit la. Ah, sa pa kote gade w. Lè l te ansent pitit sa, ki sa w te fè, ki eta w te fè? Latòl pou ou. Ah men bon, si e pa mwen menm ou t ap jwenn pitit sa. E nèg ou vin mande, ou vin manke m lakay an. Non, pè, ou konnen, ou konnen zanmi nou. Ou konnen menm lè granmoun nou, yo konnen zanmi pa mwen, yo pou ban m konsèy, pè a. Men menm si, menm si m pa ba w manje a non, paske ti manje la, ou konnen ti ti ki pote l pou mwen la, paske li konnen mwen. Pa gen pwoblèm, bon, kè m tèlman kontan pou jan m wè. Ou ka ta achte an kouwòn, an kouwòn ou an kola. Ou vin avè l la pou mwen, li t ap. Kounya bouch la ka pran wi. Pè a. Avan ou te fè m yon bagay m pa t dakò avè l menm. Kisa m fè w la, pè a? Paske ou te di m chanti, paske m pa dakò avèk mo a, paske. Non, pè a, e pa anyen. Sa w konnen k pase? M pa t janm konn anyen ki pase, m konn se kawo ki pase. Ou te gon sant si sou ou kounye a bon okontrè. Men misye repete menm radòt de sant. Gade, ou konn sa pase w. M ap mete w deyò la a wi. Ou pa bezwen fache tonton Black, m konnen ki, m konnen kòman w ye. Ah es, m di tonton Black eskize m pè a. Vwazen. Vwazen. Ou konn poukisa m ba w kòb sa, zanmi m? Vwazen. Talè. Ou konn poukisa m ba w kòb sa? Pou m al manje, vwazen. M peye w tripotay lè w vin ban m nan. Ou rans avè m anpil. Zanmi m, mwen peye w tripotay. Men kòb ou pa ba m. Men, oh, vwazen, ou pa pale vwazen. Konsa vwazen, fout mwen kòb vwazen. Pitit mwen pa la, pitit mwen jis byen lwen. Mwen pati mwen timoun mwen ap jwe deyò a lè sa 11 è di swa. Vwazen w ap mal jwe monchè. Men kòb ou pa pran m pou ti visye. Vwazen ou ranse vwazen. Ale. Vwazen m ka lave a. Mete w nan azire a sa w ye a la tande vwazen. M ta remèt ou kòb la. Zanmi m pa pran gwòg la menn. Vwazen, ale m pran sa lakay ou. Men kote w jwenn avèk tip de moun sa yo? Zanmi m premye fwa misye vin la menn kòm li pa gen timoun. Men jan de moun sa yo lè w gen moun la w pa resevwa yo la. Letsin, mwen t pran nenpòt 3 wi zanmi m. Moun nan gen defo waw gade nen moun nan. M konnen w rayi m wi Mena. Ou ka panse m pa konnen w. M konnen w wi. M konnen w wi. Men kot mesye sa konnen m? Men kote w konnen m mesye? Gade fè nen nèg la. E nen m ou wè, mwen pa wè nen pa w la. Ou konn de ki nen m ap pale wi, nen anba a. Alò ou panse m p ap fè foto anba poto a m voye bay vwazen an? Non men kote w jwenn moun sa cheri? Baby, kote w jwenn moun sa yo? W ap konnen. konsa? M pete sou modi w. W ap fè kòb aswè a. Sa vwazen an te gen an, m pran l. M pran l pou lòd. Epi pa gen pwoblèm sa yo. Azireya. Parèy. Men kote w jwenn tip de moun sa yo envite vin la? Pa defo tire pye w sou mwen tou. Men kòman? Men non, poukisa? Tankou misye di yon bagay pa poto limyè la, moun fò konn pale verite dèfwa. Moun fò konn pale verite, men kote w konnen e Jenny matant sa w ap di an la, yon moun li te ansanm avèk yon kouzen m, li kite avè l, li pran frè m, li kite frè m, li pran yon kouzen ankò. Se sèl papa l li rete pou l pran, epi w ap di m moun fou konn pale verite. Ki mòd bagay sa w ap di m la? Jenny matant ki tout moun sa? Men wi. Matant pran, li pran kouzen. Li pran kouzen m, li kite l, li pran frè m. Aprè sa, li retounen pran lòt kouzen ankò. Men matant ap pran moun depi sou. Epi s on lesbyèn li ye, moun sa yo bay nan tout sòs, krazèt bay manje. Oh! Eh, men matant gèlè ap pran moun depi sou Desalin. An matant pran Desalin, li pran Tousen. Li pran Rosalvo Boulbou, Chanmay Peral. Wi men kot mesye a konnen, m wè mesye a e tripotay lap fè, pitit ou pa menm la menm, lap di w konsa ke pitit ou sesi, pitit ou sela. Men l konnen timoun nan vre paske l di lè l vin sot lekòl, paske ti pitit mwen konn lè l sot lekòl. Ebyen afè visye l lap regle, ou pa wè fèy nen nèg la. Ou konnen, bon ou konnen. Nou pa respekte granmoun. Tande non. Èske w gen pitit? Ou gen pitit, ou pa gen, ou pa gen kounye a m santi bon man. Ah, ben. E lè w nan plas mwen wa konprann. Ou konnen, m ap ba w yon konsèy tonton. Ala radòt. Ou konnen, menm lè e granmoun ou ye vre, men w konn nou zanmi. Lontan, pa vre? Yes. Paske m leve nan men w e zanmi nou ye. M ap ba w yon konsèy. Men, kisa w di pitit ou a? Paske m konnen Jan la, m konnen pitit la fò ta konvenk li pou fè l vin jwenn ou nan kay la, epi ti pitit li a, fò w pa lage l nan lari, bat pou l vini, bat pou l, Monchè, ou di yon move pawòl la nèg mwen ki blese m jous anndan kyèt kyèt m. Monchè, m sot pale avè pitit la la, paske ti pitit la m di l konsa, nou pa ka kite pitit la nan lari fòk n al dèyè pitit la. Paske, A pa bagay la. an moun ki pa gen pitit nan lavi a, m ka di w, ou pa vo anyen, ou pa vo anyen. Sa vle di m pa di sa pou ou menm ki pa gen pitit non. Men sèlman m di sa, ou konnen. A ben, e bon, ou konnen, mwen menm, a, ban m fon chita konsa, kò m fè m mal, m fatige, m t al travay. E, monchè, Oh, ou ta janm pa gen dòy? M konnen, m konnen nou menm. Tande non. Monchè, mwen menm, si m ta gon pitit fi ki ta ansent, e pa konsa m t ap fè l non, pase pou jan m wè bagay yo. Si ou ta gen, ou byen di wi, si ou ta gen, men domaj ou pa gen. Gade, ou konn sa k pase pa antre nan konvèsasyon pitit an. M pran egzanp sou ou la a. Monchè, si, monchè, Bondye pa t voye m lakay ou pou m te jwenn ou la a, ou t ap mouri la a pou m al chèche pitit ou a. Monchè, mèsi anpil. Monchè, ou t ap pèdi lavi w wi. Monchè, mèsi anpil. Sa pa egzanp lè w gon pitit, menm lè l ansent, Kòman granmoun yo di a, dwèt ou santi, ou pa ka koupe li jete. Se paw li. Se paw li deja ye deja. Monchè mete alkòl ladann, monchè kite dwèt ou la. Monchè ou di yon bon pawòl wi. Monchè pè a m pap tèlman rete non. Bon, banm lage m non, m pran m ale paske m gen pou m sòti la. Enben ale non paske. Monchè m sot kwaze a pitit ou a la. A pitit ou a m sot kwaze l banm ba yo la. Ale non, ale non. Kouri plonje m la. Enben ale, ale. Monchè kouray tande pè a. Wi Tali, shit. Moun fou konn pale verite dèfwa, m di w sa deja. Kòman sa? Bay bagay sa vag. Kat, se mwen ansanm avè w ki la. Sa w ap fè menm? Mwen pa n ap pale, pa pale n ap pale la. Kòman n ap pale a? E mwen ansanm avè w, nou de an ki la. Tali, ou ban m tèt fè mal, m fatige, m genlè ap kite w chita la, m al fè yon ti kouche. Men, pandan w fatige a, m ta byen renmen w kraze m. Kraze w? Botè ou ye? Kòman? Pale verite dèfwa wi. Monchè, m kite bay moun fou konn pale verite dèfwa. E mwen ansanm avè w ki la wi. Sa n ap fè menm? M just, mwen menm m santi m kòmanse fatige. Ki bagay just ou santi w fatige sa? M ta renmen w kraze m. M ta renmen w kraze w. Wi, jan w wè tranbleman de tè te pase. Oh. Botè ou ye wi kraze w la. Ah. M ta renmen w fè m tranble. Ou di wout bò ou ye? Ay. Sa vle di ou konprann ki vibe m bezwen an? Vibe kreyòl. Ah. Tali madanm, tali. Tali, tali ban m pale avè w tali. Tali poze tali. Tali poze, poze tali. Tali m di w poze tali. M ap fè rele anmwey la m fè polis vin la. Tali. Men. Ban m pale avè w tali, tann mwen tali. Tali, Tali. Kat. Woy, Jezi Mari Jozèf. Ban m di w yon bagay, Tali, Tali, tande m, Tali. Ou konnen m sot fè yon bon tan pou kò m. E kounya la, m ap wè si m te ka jwenn yon moun sou wout mwen. Shit, men sou Tali, sa men w genyen, Tali? Kontwole men w, Tali. Shit. Tali. Oh my God. Shit. Tali, nou gen pil tan depi n rekonèt, men sa fè se kounye ou vin di m sa, Tali, man. Sa fè kounye a, wè, ou mete m nan yon de chemen la, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. Gen lè moman m ap domine, menm pitit mwen k deyò a, men. Tali, bon, gade, m pral kouche anlè a. Nou pral, pa di m ou pral kouche, nou pral kouche. Kisa? Nou pral kouche. Bon, Tali, bat monte anlè a kouche choupit. Nou pral kouche? Kòman nou pral kouche a? Ou pral kouche. Kòman m pral kouche a? Bon, m ap tounen pou ou wi, m ap tounen pou ou kanmenm. Bondye, men sa ap di nan lavi a, men bagay moun pa ka konprann nan lavi. Bon, gade yon doulè, gade yon lavi. Ou pa t jwenn fanm, ou pa t gen fanm, ou pa ka jwenn fanm. Men kounye a ou jwenn fanm, ou jwenn twòp. Se sa k fè pwovèb la di moun ki gen machin yo prete machin. Menm yon bekàn m pa t gen, men kounye a m gen gwo a oto. Bon, shit, m lage kò m la pase. Wi, Mariz pitit. Ah, m konnen w fache poutèt m pa t al nan pwogram, men pa fòt mwen pitit. M gon bagay m ap jere. M gon timoun m ap veye, se sa k fè m pa. Wi, yon timoun ki lakay la. Non, m p ap travay, bon w konnen m p ap travay. Kounye a la m ta bezwen travay, kounye a se veye timoun. Kote m pran tan? Men sa k pase, ban m ba w zen an, ban m ba w zen an. Ou rekonèt Tali? Wi ti fanm ou pa vle wè a mph. Wi avantyè l ale l al kay yon zanmi l ansanm avè m pitit. On nèg ki gen nenpòt 8 an l pa gen fanm. Hein dat m ap chèche kounye pou gon grenn ki gen 8 an pou kont li pou mwen menm pou sa pa ta tonbe nan men m. Oh nèg la genlè entèrese pitit aprè l nan pwoblèm se mwen l voye chèche pitit la pou li. Lekòl depi avanyè ti pitit la la. M tèlman m ap bere ti pitit sa. Ti pitit la pa menm anvi al lakay li menm ankò. Wi pitanm. Leve m pral leve la l ap dòmi. M pap ka ret pale ansanm avè w tèlman non paske timoun nan. Ah enbyen ok. Enbyen ok n a bouyi zen yon lòt fwa. Tchaw ma cocotte, tchaw. Woy gade l poko leve. Ou pa dòmi nèt? Ou pap leve? Ou poko vle leve? Poukisa? M vle dòmi plis. Ou renmen rete lakay mwen? Ban m di w ti bagay. Chita pou m di w ti bagay. M ap kite w dòmi, men jis chita. Vin chita la, vin avanse. Ou renmen m? Ebyen, lè papa w ap pale nan telefòn ansanm avè w, di l ou vle fè plis jou lakay mwen. Ok. Ou tande? Ebyen, m ap kite w kouche, tande? Bizou. Mèt kouche. Men talè fò w leve, m ap vin leve w ankò pou w ka manje wi. Tande? Telefòn nan ap sone. Papa w wi. 4 pou 4. Alo? Alo, kòman w ye? M byen, e ou menm? E pitit gason w? Ah, byen, ok, ban m fè yon ti pale avè l, ban m fè yon ti pale avè l. Pase pitit ou paske dòmi l ap dòmi wi. Apèn m sot leve l pou l te ka al manje, bon l poko vle leve m ap pase w li. Men pale ak papa w. Alo? Alo papi, kòman w ta ye? Ou manje? Ah Ah bon? Wi, bon. ban m anpil manje. Pandan m t ap dòmi la, m poko vle leve. Alo, papa? Wi, m byen. Wi, ban m anpil manje. Apre m t ap dòmi la. Ou wè vin chèche m? Non, non, kite m fè 2 jou la, mwen menm medam nan. Papi, kite w fè 2 jou toujou? M ap panse pou ou, m ap panse pou ou, m ap panse pou ou. Ou byen renmen m tankou manman w? Silvouplè, kite m fè 2 jou. Wi papa, m byen viv avè l, li ban m manje, li benyen m, li jwe avè m. M renmen l kon manman mwen, epi ou menm ou pa renmen l? Ah ok ok. Bon, kite m ap fè yon ti dòmi la. M gen yon dòmi k ap pete je m la. Wi papa m renmen l anpil wi. Bon m pa jwe avè l. Kite m rete toujou wi. 2 jou ou chanje. Rele madam Jenny pou mwen. Rele m ka fè yon ti pale avè l. Madmwazèl Jenny! Madmwazèl Jenny! Di m non chouchou, sa k pase? Papa m vle pale avè w. Ebyen ok. W ap kouche? Kouche. Alo? Madam Jenny, ou fè kè m kontan. Bon, m poze w kesyon, men pitit sa e pitit ou ye, ou vle gate timoun nan nan men m? Non, m pa gate pitit ou, mwen renmen m. Non, e konsa m ye avèk timoun, tout timoun apresye m. Non m pa sitire l non, li jis di m l ap kouche toujou, m kite l. Ah ebyen ok. Ou nan travay n ap pale pita. Ebyen pa gen pwoblèm non 4 pou 4. Ou mèt fè m konfyans. Men m ka m ka fè yon bon manman pou pitit ou a. Ebyen ok, pòte w byen. Tchaw. Fò m fè yon fason m jere sa. Ooh, bon m rele Jenny. Li mennen zam lan ban m tande l. M gen la pou m pou zanmi l vre wi. Waw. Alo. Humm wi. Wap fè sak bon sèm. Humm konsa m pa janm nan do w. Ahh ok. Sa w regle menm, sa w fè, kibo w ye la? Humm kote w ye la menm? Humm an palan de sa menm, di m non, kòman pitit la ye la menm? Sa w fè? E w pa pot pitit sa remèt? Ou te pitit ou? Humm ok. M konprann. Men toutan m pa rele w, ou pap rele m ou menm? Konbyen zanmi w genyen? Te kwè mwen k zanmi w? Ebyen ok sè m, pa gen pwoblèm. M swete w fè sa. Ebyen ok. Dakò, n a pale. Ok. Bon m rele kot. Men al panse, li panse se zanmi l mwen ye vre wi. E ba w. Li pou wè l twò ta pou sè m. Antouka, m rele 4. M gen kontwòl li. Li pran m sou men m, li egare. Kounya m se zanmi l. Ba w. Pa kwè non. Kilè m te fè zanmi sa? Kounya m gen kontwòl li. Pitit la poko al nan men 4. Bagay sa yo. Kounya 4 lib. Tout kote m bezwen l, m panse m ka jwenn li la. Bon okazyon. Jere pitit ou, fè ti granmoun jere pitit. Konn son afè w ye. Ba w. M rele 4 antoulèka. M lokalize l. Bon. E, chè, sa m ta manje la? Pa gen. Oh. Ou pa ka voye avèl mwen ale. Shit. Mesye gade mwen. Pale yap voye zorye sou mwen, mwen menm kap fè sa. Pa gen ankò. Alo. Ah, nan ki eskiz m te ye avè w tande? Ay di w rele m pou fè m bagay la ankò? Ah ou ka konprann bagay yo, ou ka konprann se kòlè. Ah pandan se tan m gon bagay ki trè serye pou m pale ansanm avè w, trè enpòtan. Non, se pa de sa w panse yo. Bagay pou m di. Enben gade, mwen nan mòl la. Mwen nan mòl la, e ki Independencia, e nan mòl la m. W ap vin jwenn mwen kounya? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap degaje m pou m vin kote w kounya, paske sinon paske m p ap ka manje. Fòk m di w sa m gen pou m di w lan. Ou nan mòl lan? Ebyen, m ap rive sou ou kounya. Sa k gen la manman? M anfòm wi, sa k gen? Sa drible. La m anfòm wi, m pa konèt ou non, kòm ou salye m tankou se yon moun ou konnen. Men lè w te vann mwen 4 pou 4, 4 pou 4 ap pale m de ou, m ap di 4 pou 4, m konnen w sou wout mwen. Epi ki pwoblèm ou? A pa se jis gen pwoblèm non, m jis wè w m konn ap pale, m di 4 m wè w se yon bèl timoun ou byen anfòm, tout bagay sa yo. Men sa te rive menm? M anfòm, ki entansyon w menm? M pa gen entansyon non, m jis wè yon bèl timoun m ta renmen, ou konprann? Ou ta renmen kisa? Konn bagay yo. Sa te rive. Zanmi 4 ou ye? 4 e blòdè m li ye wi. Pase m wè nou 4 ap pale de ou. Poukisa? Sa w ye pou 4? Poukisa kesyon sa ou gen entansyon? Gen plis ke entansyon ke sa wi. Pa di m. Ou pa di m. An sa, kisa w ye pou 4 m bezwen konnen? Sa pa enterese w? Non pase m toujou tande misye ap pale de ou. Èske gen yon, m pa konprann, gen yon filtè antre nou? Li toujou ap pale de mwen? Wi, li toujou ap pale de ou pase lotre jou. Bòn nouvèl. Li t kouri dèyè mwen avèk AMK a. M pa konn poukisa non. Waw, 4 ap pale de mwen. Ebyen se byen kanmenm. E mennaj, e misye mennaj ou? Pale mwen. Men kòman sa enterese w konsa? Sa pa sipoze enterese w? M jis vle konnen kèk ti bagay, ou konprann, antre nou. Ou konn sa w fè mwen? Sa mwen fè pou ou la? Paske sa fè ke m t ap pale de, pandan 4 t ap pale de ou a, m te di 4 ou anfòm, m ap tou bezwen nimewo w. Pa m konn se lè w rete non. Sa t fè m wè w la se pa Jezi e Bondye. Kisa w ap tou bezwen? Nimewo telefòn ou m bezwen. E lè w te bezwen rive? Pou soumoun ou pa konn 4 se mari m li ye ou bezwen nimewo telefòn mwen? Oh. Depi kilè? Bon zanmi ansanm avèk mari m depi kilè? Depi menm lè a. Mwen menm ayisyen m toujou bezwen konnen. Wi. Ah 4 avèk Jenny la avè w tou. On nèg tou lèd wè non. Foli tripotay ou genyen? Ou pa jan misye sal tankou baako. Foli tripotay ou genyen? Ou pa konn sa? Ou pa cheve l wa di cheve pikan gade m jan m byen kanpe non men. Kòmsi se sa ou vin fè la e sa w t ap veye m pou te fè fè tripotay? M ka gen nimewo. E si m ka gen nimewo? Ou pa ka gen nimewo m paske m 4 zanmi w epi 4 se mari m li ye.